m ap tann Fenel la, kot misye ye la mesye? E ban m rele misye. Yo, alo Fenel, kote w ye la menn? Men m sou plas la la wi menn, m ap tann ou bò Montserrat la la brother. Bon, yon ti koze m te poze m la wi baz. M manke bliye randevou a wi baz. Ya m ap vin sou ou talè baz. Ya baz. Mesye gad Kadè, ou anfòm wi baz. Mesye, an peyi blan tout bagay an blan, gad gwòsè vant Kadè mesye. Yeah man, m anfòm man. Anpil pwoblèm wi papa. Kijan madanm ou ye man, sa k ap fèt, kòman aktivite ye? Anpil pwoblèm maestro. Ah madanm mwen anfòm Don Kadè, tout bagay anfòm baz. Ah kounya nèg gen timoun, nèg ap jere yon fwaye ou konn jan bagay yo ye baz. Monchè e madanm ou? Brother, anpil pwoblèm. Madanm mwen menn, tèt chaje, m ap jwenn anpil pwoblèm nan fwaye a. Ebyen ki pwoblèm sa yo Kadè? Ki pwoblèm ou jwenn nan fwaye sa yo konsa baz? Di m non. Esplike kouzan ou konnen jan bagay yo ye baz. Esplike m non baz. Brother, m gen 5 an maryaj avèk madanm mwen menn, madanm mwen pa ka fè pitit, tèt chaje, so e se si fanmi lan ap rele madanm mwen milèt, brother m pa konn kisa pou m fè nan fwaye a ankò. Brother tou senpleman menn, yo m vin kote w la menn se pou ban m yon konsèy, brother m gen anpil pwoblèm, m bezwen fè pitit menn, e madanm mwen pa ka fè pitit brother. Men lopital pou al a madanm ou baz, e sèl konsèy sa m ka ba w wi baz, pou wè sa l genyen baz. M fè bagay a madanm mwen menn. Men pwoblèm ki poze menn, chak kon m fin fè bagay ansanm avèk madanm mwen, l al bwè dlo sèl menn. Oh! Don Kadè, fi a pa renmen w non baz. Se pou wè moun nan ap bwè dlo sèl baz. Lè moun nan ap bwè dlo sèl la, e pou l pa ansent wi baz. Fi a pa renmen w monchè, fi a pa renmen w. Lè moun nan ap bwè dlo sèl, se pou l pa ansent baz. Ou fou menn, madanm mwen renmen m anpil wi menn. Ou fou maestro. Pou madanm mwen te ka ansent baz, e a kapòt m te konn fè bagay avè l. Yo, ou fou menn, kite la pou papa. Mwen panse se sèl ou ki gen pawòl. Si madanm ou ap bwè dlo sèl pou l ka ansent, mwen pa m nan e a kapòt m te ansent li tou. Mwen panse se sèl ou ki gen pawòl.